Frè m ak sè m yo, nou santi nou kontan a chak fwa ke nou vini nan prezans Bondye. A chak fwa ke Bondye li menm li ba nou chans pou nou kapab kontinye pataje pawòl li ansanm avèk nou, ke se de verite prezan. E nou deja swete ou byenveni ansanm avèk nou nan sèvis nou Esprit de Prophétie, Événements des derniers jours, Dènye kriz nan monn la. N ap chante, e chan tèm nou se nimewo 115. La twonpèt a retanti, ekoute, ekoute, du ciel résonne ce cri, le Seigneur revient. Ô toi qui sommeilles, écoutez, écoutez, que je te réveille. Le Seigneur revient. Amen, amen, le Seigneur revient. Amen. N ap pral li nan Apokalips 3, vèsè 10. Apokalips 3, vèsè 10, li di nou, Parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi, je te garderai aussi à l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Amen. Amen. Bondye, li ba ou commandments, li ba ou instructions. Apre commandments, instructions ou gen benedictions. Benediction. Avan benedictions ou gen commandments, ou gen instructions. Instruction. Senyè Jezi li promise, ou kenbe pawòl pou pasyans li, li ap kenbe ou pou lè nan gran temptation ap tonbe nan latè, pou teste e pwouve tout moun ap mache nan latè. So pèp, silvouplè, continue kenbe pawòl pou pasyans Bondye. Kenbe commandments Jehovah en lafwa Jezi Kris. Amen. N ap fèmen zye nou pou nou kapab priye Lesenyè. Nou di w mèsi, Dye Toupuisan, pou tout sa w fè pou nou, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Malgre eta peche nou, eta inikite nou, transgresyon nou yo, men w se yon Dye de konpasyon e de mizèrikòd. Ou toujou gade nou nan gras ou, Senyè Dye Toupuisan. Nou di w mèsi pou sa e nou mande w kontinye fè nou gras, ede nou pou nou kapab rete lwen tantasyon yo, lwen peche yo. Padone nou, Seyè Dye Toupuisan. Mèsi, Etènèl notre Dye, pou opòtinite ke ou ba nou pou nou kapab kontinye pataje espri de pwofesi avèk frè ak sè nou yo. Advantis ou non advantis, e paske travay nou se pou nou pataje mesaj twa zanj lan atravè latè. Ede chak moun k ap tande kapab mete an pratik e yo kapab gen yon pi pre nan lavi yo. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, se jan nou tande ke n ap li yon liv ki rele Esprit de prophétie, Événements derniers jours ansanm avèk ou nan chapit 11 la. Bon, premyeman nou remèsye Bondye paske Bondye toujou prezève nou e nou kontinye li ansanm avèk ou. Jodi a se dènye sesyon nan chapit 11 la. Nou mande Bondye kapab kontinye ba nou fòs e prezève nou pou nou kapab kontinye pataje verite sa yo ansanm avèk ou. Nan dènye sesyon chapit 11 la, li di, Une supercherie presque universelle. Nou remèsye w, Seyè Dye Toupuisan. Ede nou pou nou kapab konprann tout sa ki ekri yo e nou va mete yo an pratik. O non de Jezi, amèn. Amèn. Une supercherie presque universelle. Il faut maintenant des hommes et des femmes courageux et travailleurs qui chercheront à sauver leurs âmes. Car Satan, comme un général puissant, a pris pour position et dans le peu de temps qui reste, il travaille de toutes les façons concevable afin de fermer la porte et la lumière que Dieu voudrait accorder à son peuple. Il recrute le monde entier dans les rangs de son armée. Et la minorité qui demeure fidèle aux exigences divines est seule capable de lui résister. Mais ils essaient tout de même de la subjuguer aussi. Les formes des morts apparaîtront par la ruse et l'art de Satan et nombreux seront ceux qui s'attacheront à celui qui aime fabriquer le mensonge. J'avertis notre peuple que parmi nous, plusieurs se détourneront de la foi et se confieront dans des esprits séducteurs et des doctrines de démons. À cause d'eux, la vérité sera discréditée. Une œuvre surnaturelle s'accomplira alors. Des pasteurs, des hommes de la loi, des médecins qui auront permis à ces mensonges de contrôler leur esprit de discernement viendront eux-mêmes des causes d'égarement solidaires des égarés, une ivresse spirituelle s'emparera d'eux. Wi, so, Esprit Prophecy eksplike deception ap inivèsèl, te mesye Debe. Li prèske. Tan an prèske rive pou l inivèsèl. Right. And Ellen G. White bay konsèy, sa lè pou frè e sè nan legliz travay pi fò pou sali souls. Pou sove nanm. Sove nanm, ke Satan ap travay di. And li ap fè tout mwayen posib pou fèmen limyè Bondye bezwen pèp jwenn. And ou wè sa jodi a. Anpil distractions, anpil, anpil, Anpil tantasyon. Tantasyon, pestilence, maladi, Gè. Gè. So wi, Satan, and in a moment, nan moman sa, tout vini ansanm, ou gen the Omicron virus, ou gen Russia and Ukraine nan gè, ou gen terremotos and hurricanes, ba tout kote, e li vini ansanm. Anpil grangou nan lemond. And Ellen G. White eksplike Satan travay nan elements. Ou li travay nan terremotos and hurricanes and tout bagay sa, gè, maladi. Li antre nan laboratwa. Satan dèyè tout bagay sa yo. So, e pa manti ankò. Ellen G. White li pa ba manti, li temwayaj Jezi Kris. Li di Satan ap fè tout mwayen pou bloke limyè Bondye gen pou pèp ap resevwa. E Satan ap antre tout nan bò li. And ti rès ap ret fidèl ak Bondye. Li ap sèl moun sa kapab pou kanpe. And, but men, Satan ap teste moun fò. Ap teste lafwa yo. Wi, I mean, li menm jan Shadrach, Meshach, Abednego, wa Nebuchadnezzar voye twa moun sa nan, twa frè nan dife pou apwouve. Pou apwouve, ki bagay fè, Jezi antre nan dife avèk twa frè. Amen. And sove. Men, nan dife li retire tout rès grès, and twa frè se limyè fò. Twa frè limyè fò. Poukisa dife netwayaj. Sa vle di, y ap se yon gwo tès de Mesye Debe, but m gen esperans, pèp Bondye ap jwenn viktwa. Amen. Ke Jezi Kris gen viktwa deja. Amen. Ou gen moun ap sanble, li di, Satan ap sanble moun mouri nan lakay ou, nan family ou. Les formes des morts apparaîtront par la ruse de l'acte de Satan. Right. And li, Ellen G. White di atansyon. 'Cause anndan legliz, ankò, w ap gen moun kite lafwa, poutèt moun ap tande move espri. Move vwa. Move vwa, doctrine pou dyab. And sa terib. Li terib. À cause d'eux, la vérité sera discréditée. Ou konprann? Kidonk, frè m ak sè m yo, nou dwe tande vwa Bondye, ou konprann? Nou dwe abitye pratike verite. Abitye pou pratike laverite vrèman. 'Cause the dènye paragraph li di, w ap gen doctors, pastors, avoka, moun ap kite, moun ap kite manti or false doctrines kontwole yo. And espri discernment moun ap pèdi. And the Mr. David, moun sa, lawyers, doctors, pastors, ap some gwo deceivers. E moun sa bay deception to Mr. David. Anmwe. Se sa k fè ou menm ou dwe etidye pou kont pa w, ou dwe aprann pou kont pa w. Poukisa? Paske ou pa ka ap tande moun. Right, ou konprann? 'Cause sa ki moun dyab ap itilize pou bay manti to Mr. David. Se moun nan laboratwa yo menm Satan ap itilize pou fè viris, pou gaye de maladi atravè latè. Ou konprann? Tande ankò, Ellen G. White di, premyèman li di, pastors, avoka, doctors. Ou gen doctors jodi a bay manti nan lopital. Nan lopital. Ou gen avoka ap bay manti. Ou gen pastors ap bay manti jodi a. E moun ap... Ki moun ou ka kwè? Se sèlman li Labib ou, ou konprann, tande vwa Bondye, epi Bondye li menm l ap ede w kapab pou pa tonbe nan pyèj sa yo, frè m ak sè m yo. Amen. Ke Bondye li menm li kapab kontinye ede nou, ba nou fòs pou nou kapab li pawòl li, rete nan pye li chak jou, e pou nou kapab jwenn de avètisman ke Bondye li menm li genyen pou nou. N ap pral chante nan nimewo 115. Entendez-vous les clairons, écoutez, écoutez, L'épouse connaît le son, Jésus vient bientôt. Et dans l'allégresse, écoutez, écoutez, son cœur dit sans cesse, viens bientôt. La trompette a retenti. Écoutez, écoutez, levez-vous, il est minuit. Voici l'époux vient au banquet de fête. Écoutez, écoutez, que chacun s'apprête. Voici l'époux vient. Mèsi, gran pisans, ankò pou gras e mizèrikòd. Mèsi, gran Kreyatè, pou opportunity pou jwenn limyè ou gen pou pèp ou. Mwen priye tout moun jwenn limyè ka byen itilize li pou laglwa e pou viktwa. 'Cause some gwo temptation ap tonbe nan latè. Konsa, ou di nan Apocalypse 3 verse 10, e nou bezwen pou kenbe pawòl ou pasyans e jwenn viktwa nan non de Jezi Kris, nou priye. Amen. Amen.